Mwen se gason ayisyen. Byen si, depi m ap pale ansanm avèk yon fi ou monte vit sou mwen, m ap tounen yon pèsekisyon pou ou, m ap mache di nan tout baz, mezi gason ki pase nan lavi w, m ap rakonte sa m konnen, sa m pa konnen. Ou te gentan tout bèt pou mwen. Bon, se konsa nou ye vrèman. Mwen se gason ayisyen. Byen si, m ap fè 15 an fiyanse avèk yon fi. Kan m jwenn yon dyaspora aprè 3 jou mwen ba l bag la. Alo, USA! Mwen se gason ayisyen. Byen si ke m ap twonpe w ak zanmi w, fanmi w, e si ou pa pran byen, menm sèvant lan ka matlòt ou. O o, sa k gen la a? Mwen se gason ayisyen. Byen si ke m ap di w pitit deyò a se yon erè. Men apre yon ti tan, pa etone w si ou tande olye de youn, se twa kat ak diferan manman. Mwen se gason ayisyen. Byen si ke m p ap rete avèk manman pitit lè m. Ok. M panse nou tande tout sa k sot di nan videyo a. Ebyen, nou menm gason ayisyen, mwen nou pa janm di anyen. Sa se challenge pa medam yo. Kounye a m ap tann challenge pa nou an pou m konnen kisa n ap di nan dosye sa a. Nou menm antanke gason ayisyen, kisa n ap di? Èske n ap kite l mache oubyen n ap ba yo repons nou menm? Èske n ap defann tèt nou oubyen n p ap defann tèt nou? Jodi a la m bezwen konnen kisa n ap fè. So, tout bagay nan men nou, epi n a di kisa n ap fè. Ok? Ale.